Bilolo Kongo tèlman inyoran de la Bib, tande sa inyoran di. Tout mirak Dye d'Izrayèl se nan Bib la. Iran ap wonfle yo la, dye kaka bèbè na kite sòt. Bilolo Kongo frè m, se ou menm ki bezwen kite sòt. Poukisa? Ou pa kapab ap itilize yon bagay ki pwofetize nan Labib pou eseye pwouve ke Labib se manti. Ou parèt tankou yon moun ki idyo anpil. Ou parèt tankou yon moun ki san sèvèl tèt. Paske sa k ap pase jounen jodi la a ant Izrayèl avèk Iran, Lèzetazini, Larisi, Ikrèn, tout bagay sa yo se pwofesi biblik ke yo ye. Alò, ou menm kòm yon moun ki inyoran de Labib, paske ou pa konn anyen nan Labib, frè m. Se nan vodou w gen konesans, rete nan liy ou. Pa rantre nan liy biblik, paske liy biblik sa a li pa pou ou, frè m. Chak lè ou ouvè bouch ou, ou pale kont Labib, ou pwouve jan ke ou inyoran de Labib. E ou pa vle pou se yon moun k ap pale san sibstans. Ou pa vle pou se yon moun, chak lè ou pale kont Labib, epi yon pakèt enbesil ap aplodi w. Ou pa vle pou ke se enbesil ki ap aplodi w. E se sa ki rive chak lè ou pale. Chak lè ou ouvè bouch ou pou pale kont Labib, ou gen yon pakèt enbesil k ap aplodi w. Ou pa vle sa, frè m. Ou vle pou se yon moun, lè w pale, ou pale avèk sibstans. Ou vle pou se yon moun, lè w pale, ou pale ansanm avèk refleksyon. Alò, w ap itilize yon bagay ki pwofetize nan Labib pou pwouve ke Labib se manti? Ou sòt anpil, monchè. Rete nan liy vodou, frè m. Ou pa bezwen pale kont yon bagay ke w pa konprann pou pouse vodou. Si se vodou ou vle pouse, pa al pale kont Labib ke w pa konprann. Ou pa konprann Labib, frè m. Ou pa konprann pouvwa Bondye Izrayèl lan. E ou pa menm konnen ke moun ki ann Izrayèl jounen jodi an, moun sa yo pa vrè pèp Izrayèl lan, e Labib pwofetize ke Bondye pral detwi moun sa yo. Poukisa? Paske moun sa yo mete nou menm, pèp ayisyen an, vrè pèp Izrayèl lan, vrè Jwif yo, ann esklavaj. E Bondye pral kraze bouda moun sa yo, e se sa Bondye ap fè la egzakteman. Alò, kounye a la, ou pral itilize sa Bondye te deja pwofetize ke l pral fè ènmi nou yo, ènmi vrè pèp Izrayèl lan, pou l mete l ann esklavaj, ou pral itilize sa pou vin pale kont Dye d'Izrayèl lan? A monchè, ou konprann? Nivo inyorans sa, frè m, nivo inyorans sa rive nan yon nivo animalistik, frè m. Li rive nan yon nivo kote menm bourik ap griyen dan sou ou. E Labib di w sa nan Ezayi chapit 1. Labib di w ke pèp Izrayèl lan, bourik ki bourik pi entèlijan pase n, bèf ki bèf pi entèlijan pase n. E w pa vle pou w nan nivo sa, frè m. Ou pa vle pou w nan nivo inyorans sa. Ou pa vle pou w nan yon nivo inyorans kote bourik pi bon pase w, kote bèf ki bèf, jan Ezayi chapit 1 di l, pi entèlijan pase w. Pa fè sa, frè m. Rete nan liy vodou w. Bib lan, ou pa konprann li. Sa k ap pase la, frè m, se pwofesi biblik. E ou menm k ap pale kont Labib, tout moun k ap pale kont Labib ta sipoze rantre nan yon ti twou pou y al kache. Paske ou ta sipoze wont di yon bagay ke sa w ap di an, se pa sa. Ou sipoze wont. Ou konprann? Pa pale san sibstans, frè m. Ou sipoze wont pale san sibstans. Labib se liv pèp ayisyen. Labib se liv nou ke li ye. Poukisa? Paske Ayisyen se vrè pèp Izrayèl lan. Ou pa konn anyen de istwa pèp Izrayèl lan. Ou pa konn anyen de istwa Jwif yo. Pou rezon sa, frè m, ou sipoze fè silans. Al pale de Papa Legba, al pale de Èzili, pale de Ti Jan Petwo, paske se la ou gen konesans. Al eksplike moun yo poukisa fanm yo mete kleren nan bouboun yo, bagay sa yo. Al pale de vodou an, pa pale de Labib, frè m. Ok, paske ou parèt inyoran anpil. Se frè w, Ofisye 5000 Yatazar nan ISUPK, anba lòd kòmandan jeneral Yahara. Shalom Ayiti, Shalom Izrayèl.